M ap travay di nan Sendomeng, Julie. Yo, met moun dò la, met moun dò la. M pa ka travay di nan Sendomeng, Julie. Kounye a la, an tout sa vwazen ap di m nan, retire kamera m nan sou ou. Ou pa t fout wont tou lè w t ap pran nèg la. Ou pa t fout wont tou. Men fanatik, men ni wi, men ni. M jwenn jennonm sa anndan kay mwen an. M jwenn li anndan kay mwen an. Men, Julie, e pou di m kisa m pa bon nan kay la, Julie. Kòman retire kamera sou ou a? Kòman retire sou ou a? Epi yo, gade, rete la, rete la, rete la, rete la. M pa kwè w ap pran videyo sa pou lage. M pa kwè m ap pran videyo sa. Men w gen kè pou w ap vin kouche ak nèg sou kabann mache byen chè a. Ou gen kè pou w ap vin kouche ak nèg sou kabann mache byen chè a, pa vre? M pa konn sa w ap di m la non, men. Ban m di w, fèmen dan w. Ou wè, ou konn poukisa m pa fout touye w la? Ni ou ni misye, ou konn sa k fè m pa touye nou la? Se paske m konnen Leta isit ap mare m. Men w wè, ban m di w, Julie, wè sa w fè a? Sa w fè a ou sipoze peye l. An Julie, kounye a la pou m ap travay di nan Sendomeng se sa w ap fè m, Julie? Kisa m pa ba w? Kisa m pa ba w? Kisa m pa fucking ba w? Hein? Ou banm manje. Ou manke sesi, ou manke sela, pa gen sa manje m pa fout ba w. Kisa m manke cham nan kay la? Pafwa lè w rantre la, ou jwenn manje w ap manje yo, manje yo w ap boure yo. Rad ou k ap lave nan kay la, èske w konnen kot savon yo soti? Ou konn kote manje yo soti? Lè m konn ap ba w kòb yo m pa bezwen konnen paske m ba w kòb chak tan. An dèske lè m pa an dèske lè m pa gen pou m fè kèk jou san travay, se mache pran kòb nan men ti nèg zo sa, en, ou mache pran kòb nan men ti nèg zo sa, nèg ki pa menm sanble ake m, mwen, m gen dezan ansanm ak ou la, lè w vin lè m voye pou w Ayiti, en, a non, depi, wè fanatik, depi lè yo te di m konsa ke. Pa se kòm sa chen ta cho tou, bagay a chen pa konn bon. An Djouly m voye pou Ayiti. Fanm ou konnen. Kounye a la nou gen 2 zan ap viv la se sa w fè m Djouly. Sa w fè w kraze l. Aprè w fin twonpe m nan kay mwen an wa kraze l. E pa de kesyon twonpe w nan kay la non. A kilè w sot travay? A kilè m sot travay sa. A kilè w leve lè maten w al travay? Èske w konnen m si Ok Djouly, ok Djouly, ok Djouly ban m di w yon bagay. Kisa m pa ba w? Yo retire, gad, epi wap vin kanpe, m ta fout ou kout kouto a wi. M ta fout ou kout kouto a. Banm di w Djouly, pale, kisa m, kisa m pa ba w nan kay la? Ou bezwen rad m ba w li. Ou bezwen kòb m ba w li. Ou bezwen bèl tenis m ba w li. Ou bezwen les, ou bezwen fè mekòp m ba w li. Hein? Epi sa ke vakabon sa menn. Ak vakabon sa way twonpe m? Ak vakabon sa y twonpe m? Di m kisa k manke? Di m kisa k manke? Mwen tande m tande nou fin twonpe nèg anndan Sendomeng. Nou fin twonpe nèg epi apre sa pou nou fè lapolis arete. Mwen wè se sou fyèl m pou sa ta fout pase. E jodi a w ap peye m sa. Di m kisa k manke? Kisa m manke ba w? Ki fout bagay ki cham? Kisa k bay cham ankò? Konbyen fwa m santi w fanm? Ah nou fanm. Nou fanm. Nou fanm. E yo banm poze yon kesyon. Ou pat ka al pran Djouly wala ki nan otèl? M pat konn si l te gen mari tou. Ou pat konnen? Ah Djouly ou pa di si w gen mari tou? M pa gen pwoblèm wap twonpe m non Djouly. M pa gen pwoblèm sa. Men e pa mwen, e pa mwen Evens, ou te ka pran miche, ou al ake nan otèl, ou te al ake nan kabanya, yo pa peye yo chè. Men se nan kòb m oubyen nan kòb, kòm ou di, manje m konn ap boure yo. Pa gen pwoblèm Djouly. Wi gen de pafwa lè w vin Pa gen pwoblèm Djouly. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm Djouly. Pa gen pwoblèm Djouly. M te pa, m te pa, se paske m te panse w se yon fanm. Lè ke m ba w yon kòb w al nan mache oubyen m ba w kòb pou fè yon bagay, ke w te ka sere la de se menm kòb sa ou k ap manje a. M te panse sa. An, lè m fè 2 jou m p ap travay, nan men lòt nèg w ap pran kòb pou ban m manje anndan, ou te ka pete fyèl an m tou. E konsa, enben wè, enben wè, pa menm bezwen gen espwa ti pitit nou an, wè. M ap tou pase al pran lekòl la, la m tou al ak li. Ou mèt rete ak miche. Kòm li pi bon pou ou, ou mèt rete ak li, tande. Kòm miche pi bon pou ou, ou mèt rete ak li. Epi ou wè ou rizyèz anpil menn. Ou rizyèz anpil. Aah. Talè m pa fout ou yon kalòt la vin di m retire kamera sou ou a. E pou tout moun wè w menm. E pou tout moun wè w menm. Retire bay ou a sou mwen. Retire l sou mwen m ap kraze telefòn. Fanatik nou wè. Men ni. Men ni. Gad jan m meble yon kay. Gad jan m fè yon kay bèl. Epi pou m jwenn, pou m jwenn manman penbèch la anndan kay mwen, anndan chanm mwen an, sou kabann m achte a. Sou kabann m achte a. Yo, kanpe la, kanpe la m poko fin ak ou. Ban m di w, Julie. Ou gen kè ak sa w fè a. Ou gen kouraj ak sa w fè a, Julie. Èske w gen kouraj ak sa w fè a? M ka met rad sou mwen, mesye.